Hello, hello, hello tout moun. Bienvenue back sou YouTube channel mwen an. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou. Ki videyo li ye? Wow, vibe positif in my life. You know what I'm saying? Ok, anyways. Yeah, jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou. Ki videyo videyo sa ye? Videyo sa se kòman pou w pa kè lè yon moun ap pale w mal. Yes. Kòman pou w pa kè lè yon moun ap pale w mal. Ok? Mwen menm, lè yon moun ap pale m mal, lè m konnen moun ap pale m mal, like, m jis vag, m pa kè, like, e tankou ou te la, but pou lòt moun ou la, but pou mwen menm ou pa la. Jis, ou jis envizib pou mwen. Like, that's it. M pa vle ankenn negatif vibe, bad vibe vin sou, vin kote m, bad vibe. M pa vle vibe ki pa vibe pozitif, ou konprann? So, lavi, no drama, m pa gen anpil pale anpil, toujou nan diskisyon, m pa nan anpil bagay sa yo. Lavi m jis, it's just simple, simple. Se trè senp. Ou rankontre moun ki gen positive vibe, moun ki gen positive vibe, epi ou zanmi avè yo, ou konprann? Then lavi w ap rete pozitif, epi w ap gen good vibe lakay ou. Ni lakay zanmi ou, sa vle di ou pa pral nan anpil diskisyon, anpil pale anpil, toujou nan joure a zanmi, like. Ok, nimewo 1, lè w panse de moun k ap pale w mal, ou p ap viv pou ou, w ap viv pou yo. Pa, sa vle di, chak sa yo di ki mal, ou pral eseye fè pi byen, ou pral eseye travay pi di pou fè yo pale byen de ou, e poutan pi mal, y ap toujou pale w mal. Ou fè byen, y ap pale w mal. Ou fè mal, y ap pale w mal. E jis lòm ki konsa. E jis lòm nan ki konsa, y ap toujou pale w mal. Lè y ap pale w mal, w ap eseye fè kè yo kontan, w ap eseye fè sa k pa, w ap eseye fè sa k bon, yo pale w mal pi rèd. So, jis bloke yo nan tèt ou, jis di, ok, chak moun gen opinyon pa yo. Chak moun fèt a opinyon pa yo. Opinyon, yo ka di sa yo vle, sa yo vle, but pou mwen, sa yo di a pa enterese m. Pou mwen menm, sa yo di a, e pa pou mwen, yo pa pale avè m. Paske ann byen gade nan lavi sa, ou fè byen, moun pale w mal. Ou fè mal, moun pale w mal, pi rèd. Jis rete nan ou menm, jis rete ou menm, travay pou ou, fè kè w kontan, viv pou ou, ou p ap viv pou moun. Sa moun ap di de ou pa ta sipoze twò, twò, pa ta menm di twò, pa ta sipoze rive sou ou menm. Lè y ap pale w mal, ou menm w ap pede al reponn yo, w ap di, o, chak lè yo pale w mal, ou bay sa yo di a enpòtans. Y ap vin pale w mal pi rèd paske yo wè y ap antre sou ou, yo wè tout pawòl y ap di yo rive sou ou. Ou konprann sa m ap di w lan? Y ap di, yo wè tout pawòl y ap di yo rive sou ou, y ap pale w mal pi rèd. Si w konprann, y ap pale w mal, y ap vin pale w mal pi rèd paske w ap fè yo repons, y ap fè yo repons. Y ap pale w mal, w ap eseye korije yo, w ap di, e pa sa, pil tenten, pil bagay. Y ap vin pale w mal pi rèd paske yo wè tout sa y ap di yo rive sou ou. Sa k fè yon moun pale w mal? Lè yon moun pale w mal, se paske li wè ou pi byen, ou pi bon pase l. Gen de bagay nan lavi ou fè, li pa ka fè yo. Tout sa l fè pou l fè yo, li pa ka fè yo. Kòm li wè ou menm w ap fè yo, sa vin deranje l, li vin pale w mal. Trè senp. Chita epi panse sa m di a byen. Panse sa m di a byen. Ann gade byen. Ann di, ok, ou toujou, ou jwenn yon travay, pil bagay, epi w ap pran swen tèt ou, w ap achte bèl ti bagay met sou ou, pil bagay sa yo. Epi moun ap pale w mal. Yon moun ap pale w mal. Epi li pa gen travay, tout sa w genyen yo, li pa genyen yo. Sa vle di, e wè l wè sa, tout sa l ta renmen genyen yo, li pa genyen yo, li vin, li pale w mal, l ap chache yon jan pou l pale w mal, ou konprann? Gen moun tou k ap pale w mal, e paske chak lè l ap pale de li menm, pa gen moun, moun pa ba l enpòtans. Sa vle di l ap chèche yon moun ki yon ti jan alawotè, sa vle di pou l, yon ti jan moun konnen moun nan, ann di moun nan konnen, anpil moun konn moun nan, epi li kòmanse pale l mal, epi l ap rale, li konnen anpil moun pa renmen moun sa tou, l ap pale moun mal ansanm avè lòt moun ki pa renmen moun sa. Yo vin tounen yon ti klan pou yo pale w mal, pou yo deranje w, pou yo retire w sou wout kote w te ye a, pou yo, ou konprann? Pou yo mete w sou yon lòt wout paske yo pa ta renmen w rive kote w ta dwe rive a, yo pa ta renmen w ap fè sa w ap fè a. Sa deranje yo, kounye a yo vin pale w mal. C'est très simple. Met sa nan tèt ou. E pa tout moun ou wè ki renmen w. E pa tout moun ou wè k ap pale byen de ou. Pa sa vle di gen anpil moun. Moun nan bay opinyon, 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 opinyon. Anpil opinyon. Ann mete. Tout moun gen opinyon pa yo. Sa ka rive Ti Joslin renmen w, epi Ti Jan pa renmen w, l ap pale w mal, sa pa ka deranje w. Paske nan lavi, si w pa jwenn yon moun ap pale w mal, konnen ou poko ap grandi, ou poko kòmanse, ou konprann, ou poko kòmanse rive kote w vle rive a. But depi w kòmanse ap grandi, gen de kèk ti bagay w ap fè, w wè moun ap pale w mal, èske yo vle retire w sou wout ou, ti bebe? Panse, yo vle retire w sou wout ou. Yo vle deranje w. Yo vle ba w pwoblèm pou vin strese, pou ap di, oh, y ap pale m mal. Oh, kounye a w pral nan kriye, ou pral nan strès, ti figi w pral fennen, bagay sa yo. Ou pa ta, pa kite sa moun ap di rive sou ou. Pa kite sa moun ap di. Ou wè mwen menm, ou ka wè moun ap pale mal la. Like, ap pale mal, voye pwen, pil bagay. M pran kas mwen, m pran mizik mwen, m ouvè mizik la byen wo. Sa l ap di yo pa gen enpòtans pou mwen. Sa l ap di yo pa enpòtan pou mwen. Like, vi m se yon vi pozitif. Good vibe. M pa vle bad vibe. Lè w gen good vibe, ou viv byen, ou manje byen, ou ri byen, ou gwo. Ou konprann? Ou viv byen. Lè bad vibe, moun ap pale w mal, w ap bay apòt, w ap bay sa moun ap di enpòtans, fè pil tenten. Moun nan wè, moun nan ap kontan paske l wè l ap jwe nan tèt ou, paske l wè sa l ap di yo rive sou ou. Ou pa ta sipoze kite tout moun rive sou ou. Pa kite tout moun rive sou ou. Paske, e paske w ap ba yo pwoblèm ki fè y ap pale w mal, ou konprann? Sa w ap fè yo, w ap ba yo pwoblèm, y ap pale w mal. Pa kite moun rive sou ou. Lè yon moun ap pale w mal, e pa biznis ou. E pa biznis ou. Ann byen, ann byen, ann ouvè zòrèy ou, ouvè zòrèy ou pou tande sa m ap di w la. Lè yon moun ap pale w mal, sa pa biznis ou. Konn sa k fè l pa biznis ou? Paske moun nan gen lide pa l, li gen panse pa l, li gen opinyon pa l. Kite l pale w mal. Ou pa wè lè w nan yon klas, e pa tout moun ki jwenn bon repons lan, e pa tout moun ki jwenn, yon moun, gen yon pe moun ki jwenn bon repons, gen yon pe moun ki jwenn move repons. Ou konprann? Sa vle di gen bon an, gen move a, gen bon opinyon, gen move opinyon. Opinyon moun nan se opinyon moun nan. Ou gen opinyon pa w tou. Ou konprann? Ou gen opinyon pa w tou. Kounye a, sa, lè moun nan pale w mal, pil tenten, pil bagay, sa opinyon l. Di nan kè w, nan, e pou ta di, nan kè w, e pou panse, e pou panse pou met nan kè w, pou met nan tèt ou, moun sa pa enpòtan pou ou, moun sa pa enpòtan, ou pa konnen l. Annik pran yon ti fet wouj, pase yon gwo kwa sou li. Li pa nan liv w ap viv la. Li pa nan, met nan tèt ou, li pa nan mond w ap viv la. Si l al nan menm lekòl avè w, met nan tèt ou, li pa nan menm lekòl w ap viv avè l. Li pa nan menm lekòl ou ale a. Ou konprann? Nan lavi, ban m di nou sa. W ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki rayi w. W ap jwenn moun ki pale w mal, w ap jwenn moun ki pa pale w mal. Met nan tèt ou, si yon moun pa janm pale w mal, konnen e bay mal sèlman, lè fini tou, w ap toujou jwenn moun pale w mal. Ou fè byen, moun pale w mal. Ou fè mal, moun pale w mal. Like, si ou anpil moun, moun ap pede pale w mal, pale w mal, pale w mal, sa vle di w ap grandi, e wè gen kèk bagay w ap fè, i ta renmen fè l tou, i pa ka rive kote w ye a. Met sa nan tèt ou, ti cheri. Paske e pa tout moun k ap renmen w, e pa tout moun k ap renmen w. Ou konprann? Like, moun ap pale w mal la, ou te chita, i fè eksprè l ap pale byen fò pou tande, ou konn sa pou fè? Si w gen kas ou, met kas ou nan zòrèy ou, moute mizik ou byen wo, oubyen si w te la, ou deplase. Ou montre sa l ap di a, ou montre l sa l ap di yo pa gen valè. E pa yo pou montre non, sa l ap di yo pa gen valè pou ou. Si w ret nan positive vibe, w ap toujou jwenn, w ap toujou ret pozitif. Kè w p ap sere, ou p ap nan pil pale anpil a moun, ou p ap nan pil tenten. Ou konprann sa m ap di w lan? Pa kite sa moun di rive sou ou. Opinyon, yo gen opinyon pa yo, ou gen opinyon pa w. Sèlman ou pa bezwen opinyon moun. Ou bezwen opinyon w, ok? Opinyon w, opinyon paran w. That's it. E pa tout moun ki renmen w. E pa tout moun k ap pale byen de ou. E pa tout moun ki ta renmen w wè w ap fè sa yo ta renmen, w ap fè sa yo ta renmen fè, but yo pa ka fè. Ou konprann? Like, si ou te renmen videyo sa, pa bliye like, pataje videyo a, kòmante anba videyo a, pou nou di m ki videyo nou ta renmen m fè, paske nou pa janm di m ki videyo pou m fè. Se, si nou di m fè yon videyo, m ap fè l pou nou. Ok? Si nou ta vle m fè pote plis konsèy tou, annik di sa nan videyo a, nan kòmantè a, epi m ap pote plis konsèy videyo pou nou. Ou konprann? So, pa bliye m di nou fè m veye avè 100 abòne, 100 abòne avan fen mwa sa. Kounye a nou gentan nan 77, 76 abòne. Pataje, pataje videyo a. Menm si w pa ta, ok. Ou ka pataje videyo a, annik tèks yon moun, di konsa, al abòne a bèl tifi Deyi. Epi w fini. Bèl tifi Dayi, Deyi, jan nou di l la, mwen renmen Deyi. So, annik di l sa, ou pa bezwen pataje l moun. Ou konprann? Ou pa bezwen pataje videyo a tou. Si w vle pataje videyo a, si w kapab pataje videyo a, pataje videyo a. Pou moun ki pa konn kòman yo abòne a, w ap wè yon ti bouton wouj la. Klike sou li, epi w abòne. Trè senp. Fè m rive a 100 abòne nan fen mwa sa. Mèsi, mèsi a tout moun ki te gad videyo yo, a tout moun ki like, a tout moun ki kòmante anba tout videyo m yo depi nan kòmansman. Mèsi a tout moun ki te la depi nan kòmansman tou. Bye.